Konnen w a di e visye m visye, e pa visye m visye non. Poukisa w pa visye a? Hein? Poukisa? Konvèti m konvèti. Poukisa ou pa visye a e sa m di w mwen. Li menm tou, jan l renmen manje, li bay kizin nan pou l te ale. E sa m ta panse. E sa m ta panse de misye. Oh, tout jounen se yon pè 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 wi. Ton Sovè, antouka, lajan nan pase mal. Genlè sa vre wi. Lajan gaspiye pran. Se lajan nan pou misye fin lekòl al aprann tout bagay kounye a se pè l pral aprann wi. Li gen foli chovsouri. Pase nan legliz katolik, tout jounen chovsouri ap fè manifestasyon. Li vin tire sou mwen an. Bon m pa konnen. Men misye di m te kab di moun sa, li di menm ou menm m pa sipoze di sa. Lè w di fil la kòmsi fil la kòmsi. Misye prale. L ap pran fil. Li prale. L ap pati. Wi. Men kaka. Kèt mesye dat sa pa m pa janm vini menn. M gentan benyen, m met rad sou mwen menn, m pa janm ka wè papa m. Kèt mesye, li pa konn fè tout tan sa deyò non, sa k pase l la menm? Solèy la parèt nan jaden, se bon abitid nou. Woy granmoun yo papa m antre nan lakou a. Konnen kòman ti nèg mechan. Sa la yo gen dwa wè la m gen vye jaden yo la epi wè y ap pare tann mwen lè m ap antre nan lakou a. M ap aranje m pou yo. Solèy, solèy, solèy. Oh, Dionel! Kòman w te la, papa? Se pa dat m ap tann ou la non, papa. Ah, sa w gen la? Ki jan w fè chita ou sonm konsa? Sa k pase w, ou poko manje anyen depi maten? Pi mal ke manje. Bagay m gen k ap trakase m konsa la. Ah, bò raje a m te ye la, monchè. M wè tout reta m pran an la, sa w konnen gen. M gen manch manchèt la. M t ap sekle avè l nan dèyè a, nan jaden an. Epi kounye a la, li vin souke. M pase anba kot Jakòb la anba, m ba l pou l sere l pou mwen. Ou konprann e sa k fè. Ou konnen mwen m san manchèt mwen, m pa ka viv. E sa k ba w reta a la? E li k ban m reta a, wi, gwòsè solèy. Ou konn wè m pran tout tan sa nan jaden? Sa m ap swiv wi. Ou konprann? Apre sa, sa w genyen la? Sa k ap domine w konsa? Pale avè m. E pitit gason m ou ye. Tout sa w di m, ou konnen m la pou ou. M toujou di w m la pou ou. Pale avè m. Sa k pase? Sa k ap trakase m nan la, se sèl ou k ka ban m yon solisyon avè l la. On nèg di l ap manje w? Manje. Ou gentan konn sa w peze. Ah, sa di w e pitit mwen ye, mwen. Si te nonm senpman, m panse nenpòt moun ki nan kanton an la, k ap viv nan kanton an la, yo gentan konnen mwen menm m pa manje anyen frèt. E mwen menm pitit mwen, se pa nenpòt moun ki ka met kole avè l. Bon, ou kwè w te di m, lòt jou la nou t ap pale, ou te di m konsa, ou pa nan pawòl mennaj. Non, se pa de bagay mennaj. Se kèk ti mennaj ou genyen. Ou mèt alèz avè m, ban m chita byen pou nou pale, paske. Lè pou bagay mennaj la, ou konnen. Ou kwè e zanmi m ou ye, ou wè m alèz avè w. Ou wè li menm, e, ou wè Guy kòman l ap fonksyone la. Ou kwè tout sa m ap regle, ou konnen tout afè m nèt. Jaden mwen, vye bèt mwen yo, yo konn tout pye mwen sou tè, yo konn tout bagay nèt. Ou tande sa m di w? Pale avè m, mete m alèz, mete w kòmsi, fè kòmsi e te avè w pwòp tèt ou t ap pale. Pale avè m byen. Bon, papa, ou konnen Kanje, Kanje la, m tande li gen tonton l ki fil pou li la. Ou pa konn bagay Biden nan? Fil la? Bagay Biden nan. Di m pale byen, di m sa k rele fil la? Bagay Biden nan. Kòmsi lè w di fil, kòmsi moun nan lòt bò a. Fisèl oubyen? Ah papa, ou wè sa m ap di w la. Non, ou di fil, m pa konn sa k fil la. Sa vle di moun ki lòt bò a k ap fil pou li. Enhen, k ap fil pou li. Li gen yon tonton l, frè papa l, k ap fil pou li. Men, jan l eksplike m nan, tonton an genlè lòt bò lontan. Men misye m pa menm kwè li rekonèt tonton an menm. Men genlè e papa a. Wi, Sove Lanmou te gen yon frè l ki te pati depi 35 nan kanntè. Wi. Menm nouvèl li pa t janm pran. Enben e li menm. Kounye a yo gen kontak. Enhen. Enben, gen bagay poutèt sa Sove Lanmou te vin chèf la tou. Li vin tire sou mwen an. Bon, m pa konnen. Men misye di m te kab di moun sa, li di menm ou menm m pa sipoze di sa. Lè w di fil la kòmsi, fil la kòmsi. Misye prale. L ap pran fil. Li prale. L ap pati? Wi. Men kaka. Mwen menm ki atè a la, menm la Sendomeng m poko ka ale. E pa ti kanje? Ti kanje sa k toujou ap vin la, vin jwe boul, vin kouri avè w la, wi. Kondi sèk avè w la. Bon zanmi. Kòmsi l ap pati, li pral nan lòt peyi? Wi. Mwen menm la, Sendomeng bòbò ka ale. Kisa w wè nan sa la, papa? Gad on kaka mesye. Ou menm Jòjò w la, ou gwo nèg pase Kanje, ti Kanje tou piti devan w lan la, depi ti Kanje gen dwa pral pati kite w. Wi Jezi, m atann. Lè m rive la, m al fè ti manje a. Vin ba nou. Sa w fè m? Kòman sa m fè w? Sa w fè m, e kò, e kò de, de, de. A e pa baz mwen ye. Kiyès ki baz ou a? Depi kilè m te baz ou? Oh, m pa renmen wè si w te nan wout la la. Sa w pral fè la? Poukisa kesyon sa? Ou te ban m fè yon bagay pou ou? Ki man e pa manje m nan do pral fè? M pral fè manje menm wi, sa manje a gen ladan l? Sa manje a gen? Epi m t ap chache w wi pou m te mande w padon. Padon pou kisa w te pile m? Mezanmi, ou konnen w fè m sezi. E sa, e depi tann dat m ap tann ou la, m pa janm ka wè w. M di fò m di w sa kanmenm. Kolangèt! On kou, nou pran on kou. Nou pran on kou. Èske kou sa m ka kite l pase? E pawòl nan bouch Misye fiyèl mwen l vre, li ta pati. Men jan, jan m wè Sove Lanmou ye, l kanpe la. Sove Lanmou gentan pran pòz e chèf li ye sou mwen an. Si ti gason m nan vin pati la kounye a la, ti bouk, bouk sa pa yon moun non k ap ka pale avèk Sove Lanmou ladan l. Jaden Sove Lanmou, bèt la te mèt t ap pase bò kote li pa t antre nan jaden an. Sa pa rete l wi. Bon, m poko konn kisa w ap fè non. Oo, men sa n ka fè. Jojo te m di w yon bagay. Nou pa ka enpeche l pati non. Ou tande? Nou ka fè l pou l pa pati. Men depi pati a vini pou l pati, l ap ni pati. Men sèl sa nou ka fè. E nan lòt lakou anba yo m ale, nan lòt bitasyon an. Pou m fè yon travay. M al mare yon konnen. M mare yon regleman. M gen bon nonni, m gen moso balèn. Lè m t ap fè batèm nan pou jis kounya l la. Li nan vye balèt jòn nan. Kot dokiman yo ye a, e la l ye. Ou konprann? Kounya men sa m ka fè. M ap fè de kou. An mankan youn se lòt. Swa pou l pa pati, se lè w fin pati, se lè a Kanje a pati. Ou tande? Oubyen tou, sa m ka fè, pase granmoun regle zafè l jan l konnen, sa m ka fè, m ka fè yon kou tou menm lè l ta pati. Dayè, li se fiyèl mwen. E si w konprann, moso balèn tèt li a nan men m, menm lè l ta pati, e sèl mwen l konn. Li p ap janm sonje sove lanmou menm pou l voye lajan ba li. Di m sa w wè. Sa kou sa bon. Sa w panse? Kou sa bon. Epi, nan konsa, nan tout kòb l ap voye yo, n ap achte tè. Ou konprann, n ap fè jaden. Sove lanmou ap vin travay avè nou. Paske gen ti radiyès li te fè lè li te tire sou mwen an pitit mwen. E sèl konsa wi, se yon bèl posiblite li ye pou mwen, pou m fè l vin travay avè m tou wi. Oubyen pou m fè l vin mache sou mwen tanzantan lè l bezwen kòb vin mande m prete 5000 goud, 3000 goud, 700 goud, ou konprann? Pou l vin mande m prete. Ou pou sa, lè m konn wè w m ap kouri yo. M te vle mande w padon. Lè w konn wè m ap kouri ou te vle mande. Ou pa byen mande m padon, lè padon an pa ase, paske mwen m gentan bliye si m egziste. Kounye la, paske w pral fè manje ak fwa w ap fè m tout bagay. Mwen menm ki di w m pral fè manje, sa w tande m di w la, mwen menm ki kanpe la m di e manje m pral fè, sa w tande nan bouch mwen. Men apre sa, w pa gen anyen pou moun fè lakay ou? M pa gen anyen, veso m gentan lave, dlo m al bwote. Si Cangé ta vin pati la, nou tou rich wi. Sa w di a, li gon pa de verite ladann men, m pa fin renmen sa w di a non. Kòman sa? Ou se granmoun, mwen se timoun. Ou fè kounye a la ou di m ou renmen. Tande, m vin fè yon lòt refleksyon. Kisa w wè ou menm? Sa w panse? M pa di ide pa w la pa bon non. Ou se granmoun, mwen m se timoun. M ka gon ide. Ide pa m nan ka plis mache. Men mwen menm, ide pa m nan, m pa ta renmen pou misye ale menm. M konnen w a di e visye m visye, e pa visye m visye non. Poukisa w pa visye a? Hein? Poukisa? Konvèti m konvèti. Poukisa ou pa visye a e sa m di w mwen menm? Enben, enben m visye wi, m visye. M pa mande w sèvis pou al pran dlo m. M di w sof ke m poko pran yon ti dlo m benyen m ap ka pran afè m pou kont mwen depi wè m fin fè manje vant mwen plen, m ap ka rann tèt mwen sèvis pou kont mwen m pa mande okenn sèvis mwen menm. Misye pa pati ditou. Wi, men mwen. A di la pou ou toujou jwenn misye pou jwe. E pa sèl sa, men m gon ide tou mwen menm. A men pale avè m. Bon, ide pa m nan, bon, m pa konn si m ap jwenn misye lakay li. Se lakay misye pou m ta ale. Pou m ta wè kote misye mete papye yo. Paspò a menm m bezwen. Men sa w ta fè. Men sa w ap fè pitit mwen. Ou abitye jwe avè l, ou abitye antre anndan lakay li. Ou pral veye l. Tande! W ap pran paspò a avèk mwen. Epi w ap tounen mete l nan menm plas la. Tande! Bon, pran l lan se yon lòt bagay, al mete l la se yon lòt bagay. Non monchè, jan w te fè pran l la w ap mete l wi. Tande, w ap pran paspò a pote l pou mwen. Epi mwen m ap fè sa m ap fè nan paspò a. M ap ba w l, w pral depoze l menm kote a. Oubyen w ap depoze l nenpòt kote w jwenn posiblite lage l kote pou l wè l. Depi l gade ladan l senpman, papa l gade ladan l senpman, ni li menm, ni moun k ap regle bagay la pa gen anyen ki pral mache. Ou tande sa m di w? Bon, ou konnen nou konn fè tout bagay. Nou konn fè byen, nou konn fè mal. Ou tande pit mwen? Ou pa byen fatige w avèk bagay. Bon, kite sa nan men m. M pa t di w visye, m pa t di w pa visye. E manje ou di w pral fè manje. E manje m pral fè. Ki move moun. E pa mwen lè w wè w ap kouri, w panse m pa t janm konn fè manje. Jezi ap tounen tande. Jezi ap tounen. A men ke Jezi al avè w la, li tou al a tout lwa visye w la. Gad ke Ey, vin pale w non. Oh! M p ap ba w madichon. Dosye sa e mwen k ap jere l. Tande, e mwen k ka fè sa. Men sa w wè plan m nan bon? Plan w nan bon. Li pi bon. Kounye a, si nou ta manyen pran bò sa nou wè nou pa ta bay, se mouri pou l mouri, l ap mouri nèt. Men pa gen pwoblèm pase m pa ta renmen misye. Oh, bon pou m ta gen yon la, e timoun nan toujou jwe avè w, ou pral chagren pit mwen, ou pral pa ka manje. Se avè l ou toujou mache. Ah, ann kite ni zanmi ni fiyèl, ann kite sa yo akote, tande. A men m p ap rete non. Bon, w ap sòti ankò? E kote Giyou? Ah, m pa wè jèn fi sa non. Ah ben ok. E ki dènye fwa w te wè avè l Adonel? E avèk Kanji a? Lontan sa? Ah, nou ka gon 2 semèn depi nou te wè. Depi w te wè li? Ah ben ok, pa gen pwoblèm. E m ap jere tout bagay. Ou konnen m fèt vini la, m pral benyen pou m ka mete m alèz. M vin chita m pran ti gwòg mwen. Tande? Ah ben ok, vit mwen. M ale wi. M solo la tou. Ok. Mesye ooh, jan m konnen m sou liy pou m mache dwat, sitiyasyon peyi a anvi fè m fè kwochi. Hey! Ke m sèmante 77 fwa 7 fwa m p ap fè wout kwochi. Pou jan m wè bak peyi sa ap kondi a la, non m p ap fè wout kwochi. M ap kenbe jiskobou. Paske m konnen lavi dèyè poko manyen peyi a pa ka ret konsa. Hein? Hein! Bon, gad sitiyasyon m, gad mizè, gad mizè m ap pase la, hein. Gade, gad tout jaden m la, lapli pa tonbe, anyen pa sesi, se lòt bò pa fèt. Ou konprann sa m di w? Kounye a la, yon sèl moun tout pèp la ap kriye, ba yo Guy Philippe. Pase mwen, m deja chèf deja, m pa ka fè bak. Guy Philippe, li vle mache avèk nou, men se li nou vle. Ou konprann pèp la se li l vle. Nou bouke atò! Nou fout bouke! Oh! Mezanmi! Hey! Kounye a la, kanari dlo se li k tounen frijidè. Pa janm gen kouran nan peyi a menn pou n fonksyone. Men nan ki peyi, hein, dans le monde entier ou pase, ou wè yon sitiyasyon, ou wè pèp ap viv konsa? Hein? Manje tounen liks. Men gade depi maten m leve la menn. Depi maten mwen sove lanmou wi. Tout moun k ap travay latè nan konton an la se mwen y ap pot rekòt vann wi. Men kounye a la men trip mwen ap kòde, men trip mwen tounen akòdeyon. Hein? Ak gen la yo. Monchè m poze menn. E pa fòt mwen m pa baw tchèk menm ou gentan konn bagay vwayaj la e li map regle nan moman yo la menn. Ah menm si wap regle bagay vwayaj menn ou pa ka lage m konsa monchè. E pa fòt mwen monchè menn piga w di papa w sa ou gentan di papa w sa yo. Sa m pral di papa m? Kisa w te di m? Ah monchè, fò n gen kouraj pou n kenbe. Hum, emèjènsi yo ye kounye a. Oh oh! Kòman w ye pitit fi m? Bonswa ton Sove. Kòman w ye la? Pa pi mal non yo. Ban m nouvèl papa w. Kòman w wè moun yo ye anba a? Bon, tonton m pa konn sa k te pase papa m. Semèn pase a mwen papa m on jan, se konprès, jan l ap met sou tèt li, ap fè beny, ap benyen l, bon m pa konn sa l te gen. Apre sa yo, ou gentan konn tout pwojè m gen pou ou baz. Depi m fin kite tè a, m ap ede w baz. M ta renmen kòmsi pou kenbe sa sekrè, pa flite moun sa senpleman. Fin pale. Apre sa, tout rès bagay yo mèt lage yo sou kont mwen. Sa papa w do genyen menm? Bon m pa konn sa l gen. Se yon jou maten, l leve, li di m pral pran nan jaden. Epi lè l tounen, bon, depi lè l vini an, m wè Dionel se konprès, kleren, ap fè beny, m pa konn sa l gen. Ok, chita non pitit mwen, vin chita. Bon! Sa k rive papa w la, se papa w ki chache met tèt li nan sa. Ou konnen, ou konnen m chèf. Papa w pa di w m chèf? Wi. Ok. M di papa w m besap. Li di ou granmoun kouwè m. O laj m rive a la se pa moun pou m t al bat kò m al nan chèf. Men misye wè yon zam nan men m, yon M1. Lè misye wè M1 nan nan men m, li genlè konn se kèk fo zam. Misye reponn yon bagay m pa ta ka, m gen anpil respè pou Kannibwa. Pou Kannibwa arete l di m, zam nan pa ka tire menm yon chiko. Kòman zam nan pa ka tire menm yon chiko? Oh, enben sa vle di l ap pran m pou timoun. Kounya la m di, an! E sa w di m Kannibwa? Kounya la, m di, kounya la m rale zam mwen m brake. Fè 2 katouch nan mouda misye, se sa k met misye a konprès la. An, e poutèt sa w pa janm vin lakay la, Ton Sove? Wi. Men tonnè boule m, si misye pa bon konpè m, m pa gen respè pou nou, ni pou ti jenn gason ki rele Dionel ki di a pitit, a ti nèg mwen an. M t ap tire rasòl nan mouda misye, paske fanm fò aprann respekte granmoun. Bon pou jan w byen ansanm avèk papa m. Ton Sove, m pa kwè w menm ki ta fè w manke touye papa m. Non, e pa mwen, e papa w ki met tèt li nan sitiyasyon an wi. Wi, se papa w ki met tèt li nan sitiyasyon an monchè. Anben besaf la e fo l ye. Hein? Èske besaf e fo l ye? Ou pa ka di m zam ki nan men m nan se fo. Ou konn besap se pwoteje e sèvi, pwoteje anviwònman. Ou konn tout bagay sa yo. Ou konprann? Kounye a ou di m kòm granmoun, o son zam ki nan men m nan pa ka tire chiko. E vi jan m fè avè nou wi. Lè konsa tou lè boule m. Papa nou e tèt zòtèy li t ap gade wi. Men pou jan w byen a papa m pa kwè w ta fè yon bagay konsa. M pa fè m pa. Epi tou menm wè w pa menm vin wè l menm. Non papa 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 w te nève m lè a. Li te nève m. Ou konprann? Men kounye a m kòm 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 m tande kòm m tande l di m konsa e e e e semèn pase yo te gen de lapolis ki fè m kouri. O l pran nouvèl la, o tout danmichann gen bouchon. M pa gen pwoblèm avè konpè m. Paske mwen m konnen l ap toujou ret zanmi m, mon konpè m. Ou konprann sa m di w? Pou jan nou byen nou pa ta bezwen rive nan tout bagay sa. Non, mwen di w sa ankò. Gen de sitiyasyon, se mèt afè a k met tèt li ladan l. Antouka, Ton Sove, m te gen sa pou m te di w. Lè m tande ti gason nan menm se nan pè l prale. O! Hey! Li di w sa? Li di m sa, men pa di l di m sa dirèkteman paske zanmi m nan renmen l, chak lè zanmi m nan wè l, y ap pale ansanm avè l, li pete kouri. O, kite m anfòm, kòm di nou e nan pè m prale, e nan pè m prale. O, plizyè de fwa la, misye frè m, se yon sèl chanson k nan tèt mwen, se pè, pè, pè wi. Mwen, mwen, mwen m se moun ki renmen manje, m di misye, olye de pè a, li t al nan kizin, bon, prepare gato, prepare kèk pla, epi rès gato k rete yo, mwen m ta pase l nan bouch mwen. E pè wi l wè. Li menm tou pou jan l renmen manje. Ou wè premye jou m rive m pa kache di w e ou m ap fè antre nan bank anvan. E baz mwen ye ou konnen m pa ka blo. Gade m baz. Kot papa w? M kwè m menm t ap bay papa w. A papa m deyò menn li te di l al nan jaden. Papa m avèk papa w menn, 2 nèg sa yo pa chita lakay yo menm. Ah mwen ou konnen fò w chache lari menn. Se kwizin nan pou l te ale. E sa m ta panse. E sa m ta panse de misye. Oh, tout jounen se yon pè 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 wi. Ton Sovè antouka, lajan nan pase mal. Genlè sa vre wi. Pou lajan gaspiye pou kan. De lajan nan pou misye fin lekòl al aprann tout bagay kounya se pè l pral aprann wi. E gen foli chovsouri. Pase nan legliz katolik, tout jounen chovsouri ap fè manifestasyon. Ooh anben, ou konnen, lè w gen timoun nan frè m, ou fè edikasyon l, ou ba l manje, ou ba l tout sa l bezwen, men desizyon pa l la se li k pou pran l. Ou gen dwa chwazi yon chwa pou li, li pa vle. Ou konprann sa m di w? An pasan, Ton Sove, kòman w ap bouje a bagay yo la? Sa regle menm, kòman sa regle? Pitit fi m, bagay yo pa bon pou mwen menm. Malfektè agoch, malfektè adwat. Tout sa w fè, yo fè l rale bak tounen dèyè yo kòmsi m ta di w, ou konn lè w ap kenbe kribich nan dlo, chak lè pou w ale pou w pran kribich la, l ap fè bak. A, anben ou konnen bagay yo pa bon pou mwen menm, menm pitit fi m. Pa manti menn. Jwèt mwen menn, depi lè m ap vin la menn, m gon swaf dlo la menn. Gon swaf dlo? Wi menn. Men kay pou ou Jojo, al pran dlo ou bwè monchè. M tèlman gon dòmi nan je m la, al ou ale la dòmi m pral dòmi la yo wi. Al bwè dlo a. Se bon nèg wi menn. Men, m konnen yon sèl bagay m konnen, lavi dèyè poko manyen. Tout dlo wè k ap bouyi, pran yon bokit dlo vide ladan l, l ap kanpe sèk. Paske m konn lavi a e konsa, pa janm dekouraje. Tande pitit fi m. Enben, aprezan sa, kote w ta pral la menm? E kote m ou te vin dirèk? Non, kot yon zanmi m prale biwo a. Pase m wè w chita. Enben, m byen kontan, m byen kontan pitit fi m. M byen, wa salye, wa salye papa w pou mwen. M pa gen anyen a papa w non. Sèlman papa w te fè ladrès sa. M demontre l ladrès la, se yon blag li t ap fè, konprann? Enben, ok, ton Sove, m a salye w pou ou, men pa pou sa de moun byen fò. Non, pitit fi m, ou pa gen pwoblèm. Mwen, konpè m, nou pa ka divize. Bon, trè byento la, m gen pou m al nan gagè a, paske gon pari kòk ki pral fèt la, fò m al nan gagè a. Ou mèt voye misye, di l lè l ap bat kòk la pou l voye fè m konnen pou m ka vini. Tande, paske kòk li a, m konn ki kòk ki gen nan men l. Tande kòmè. Ok, pitit fi m. Pa rete nan wout non, kote w pral al dirèk wi. Ok. M fèmen la pou m fèmen. Oh oh Monchè, m bwè nenpòt 2 galon dlo anndan la, tèlman m te swaf dlo a wi menn. Ah m gentan wè sa, depi w di m 2 galon ou swaf dlo a. Wi menn. Men vin chita pou n pale. Ah monchè m pa p rete non menn. Ah konsa w banm, ah monchè. Bon bagay pral regle. Ou pat konn fè m sa non Yoyo. Ah monchè, n ap gentan pale tande. Oh oh konsa Yoyo an nèg vini la li. Antouka banm al dòmi tande menn. Ayy. Oh m sove. Oh sak pase la kòman w ye la? Ah sa w gen an menm mete w alèz nan sa w gen la? Non m pa gen anyen. Oh